Nou ap montre w kijan ou kapab fè bypass tout ZTE sa yo. Lè yo pale de bypass, sa vle di ke si se yon telefòn ou jwenn atè, yon telefòn ki pèdi, oubyen telefòn pa w, pa fanmi w, ou ta bliye password lan, ki Gmail lan, oubyen yon moun ki ta pote ba w fè sa, oubyen yon fanmi w ta di men kijan pou fè l, ok. Premyeman, kisa w ap fè? Ou ap konekte avèk yon rezo wifi. So, mwen deja konekte avèk rezo wifi an. Oubyen si ou gen entènèt sou telefòn ou, ou ka fè l avèk entènèt sou telefòn ou. Konnya, lè ou fin konekte avèk rezo wifi a, rezon pou konekte avèk rezo wifi a, se pou ka ale sou entènèt. Gen fason ke ou kapab fè l sou kat memwa, men nou ap fè la fason sa a. Kisa w ap fè? Ou fin konekte sou entènèt kote ki make Add another network. Ou klike sou li. Kote ou klike sou li, epi nou wè ti emoji sa. Nou klike sou emoji an. Lè ou klike sou emoji an, ti òlòj sa, ou klike sou ti òlòj lan. Ok. Ok, konnya, lè ou klike sou ti òlòj lan, li ap ba w emoji old fan, ou fè no. Li ouvri pou ou, ou klike can, epi ou ale lan 3 ti ba, ou mete a 6. Egzakteman, li ouvri pou ou. Mande si w ap antre sou Google, ou fè no thanks. Epi, ou fè yes. Nan Google la, ou tape Chrome. Ok, lè ou tape Chrome, epi ou aksepte kondisyon yo, ou fè no, ou p ap antre anyen, epi ou klike la, ou pral ekri tès DC, ok. Mwen ap ekri l pou nou. Ok, ou telechaje. Tès nou gen, se te 4 pwen konbyen pou nou te pran. Ok, 7 monte. Nan pran 4 pwen. 405 APK, ok. W ap klike sou download. Download, Google download permission. Epi ou ouvri li. Settings. Ou pral ba li open source. Ok. Ou pral install li konnya. Easy. Aksepte. Li ap mache, se pou nou kapab swiv tout. Nou fè open. Nou pran set device. Nou fè setup. Setup. Ok, li ka mande w pou ouvri, pou telefòn nan fèmen pou l ouvri, konsa tou li ka mande w sa sèlman. Epi li mande w pou fè yon lòt account, pou add yon account. Ou fè next pou kapab add yon account. Ok, ou pral rantre yon account ou. Ok, ban m rantre account lan. Ok, li mande m add account lan. Mwen fè next. Ok. Ok, kounye a mwen add account mwen. Lè m fè add account lan, mwen aksepte. Epi li ap verifye. Egzakteman. Pou m fè next. Epi pou m fini. Ok. Go ahead. Ok, se la. Mwen prale nan meni. M ale nan setting. Pou m ale nan mobil lan pou m kapab reset telefòn lan. Ok. Kounye a, m ka fè factory reset paske kont mwen anndan l, menm lè l mande kont lan, m ka toujou mete kont lan anndan l san pwoblèm. Reset everything. Men konsa se yon kont ou konn password li. La, li p ap reset paske l mande fò telefòn nan gen 30%, telefòn nan a 17%, li p ap reset, men nou kapab wè telefòn mwen ouvri, tout bagay konekte ladan, trè byen. Mèsi tout moun ki te swiv videyo a, e konsa ou kapab fè Buypeace yon telefòn ase fasil.